Se vre se yon jès senbolik, nou poko ka netwaye tout vil la, men mesaj la klè. Nou pa ka ap ede, nou pa ka ap ede netwaye vil la pou se nou ki pral lage fatra, ki pral lage sachè, boutèy dlo. Li enpòtan pou ou menm k ap swiv nou la pou ankouraje nan sfè responsablite w pou nou pa jete fatra nan lari. Piske nou adopte ri a, nou ap panse pou n mete gwo garbage can pou ranmase fatra. Apre sa, pou de konsè avèk meri a, pou n wè chak kilè nou kapab vin debleye ou ankò vin jete fatra sila yo. M panse jèn k ap gade nou la, se pa yon kesyon de mwen menm se filozòf m p ap netwaye. An nou tout mete men pou vil Okap kapab pwòp, pou l reganye son vizaj dantan. Nou di Impact Change Change se kòmansman an, epi kenbe la, pa lage. Mèri a li menm li toujou la pou soutni nou nan chak bezwen ke nou genyen pou nou fè akonpayman pou travay la fèt. E pa gen lòt mo ankò ke mèsi. Se mwen ki pou remèsye w. Mèsi Koze Kretyen.